Hello hello mes amours kòman nou ye m espere ke nou tout anfòm nou konn sa li ye deja se aktris nou se youtubeuse pa nou an Juliette César ki pase la pou nou ak yon lòt ti tèt videyo. Videyo jodi a se yon ti tèt zen ke mwen pral brase ansanm avèk nou. Jis avan menm ke mwen kòmanse videyo sa, m ap di yon gran mèsi avèk chak grenn moun ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la e lage yon kòmantè ki toujou voye yon moun vin abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou Julie pou nou, mwen gen yon lanmou Duracell pou nou. Donk, se sèl mwen ki gen lanmou sa pou nou. Donk, abòne avè m, pataje videyo m yo, se inik fason nou kapab ede m grandi. Brèf, nou pral antre nan videyo a. Nou konnen deja ke Stacy te fè pati de pwodiksyon Jenny Queen e ki kounye a moun sa yo yo dozado, moun sa yo se lèt avèk sitwon yo ye kounye a, yo pa an akò. E Legacy ki se yon gwoup ki te gen yon pwogram ki t ap fèt Okap e nan pwogram sa te gen Jenny Queen, te gen Strong. Ok. Epi, pandan Jenny Queen te nan pwogram nan, Strong te mande konbyen fanatik Jenny Queen ki la. Moun yo te reponn 0, sa vle di ke 0, donk se yon kesyon de 0 ki ap fè aktyalite sou entènèt la. E tou, nou konnen tou, Jenny Queen te di ke li menm li pap janm fè casting, e si li t ap fè casting, li pa t ap janm fè l pou kòb. E vwala ke dènyèman nou konnen, Jenny Queen li menm te gen yon casting, donk se casting li an ki te pi chè an Ayiti ki se te 3000 goud. Donk, anpil nan fanatik tèt pete yo kounye a yo tèlman lage nan dèyè nan dèyè Stacy Melou Stacy Shop Online ki te jwe fim nan e Ma sœur est mon ennemi, nan plizyè lòt pwojè Jenny Queen te jwe. Donk kounye a, ki vin pa nan staff la ankò. Epi kounye a, anpil fanatik malad se nan dèyè l yo lage ap joure tifi a tout jounen, pral nan box li ap di l tenten. Nan mesaj timoun yo t ap ekri li te di konsa, mwen se eksperyans sa ki fè m aprann anpil bagay, lè w wè y ap chante antèman yon moun, pa okipe w, plas lan yo bezwen. Pou jan m te konn ap pale casting pou jan m te konn ap pale casting pou lajan mal, wi mwen wont e m wont anpil mezanmi. Donk sa se avèk Jenny Queen l ap pale la, donk pou jan Jenny Queen te konn ap di ke li p ap janm fè casting pou kòb, si l ap fè casting se gratis l ap fè l, e vwala ke li menm pa l la te vin oblije pi chè an Ayiti. Donk, Melou te fè kesyon, li te di pou yo te poze l kesyon. Yon fanatik ki di, Melou, mwen poko janm wè videyo 0 a, mwen jis tande pale anpil mwen tonbe ri. Kounye a Melou di konsa, Guy Wewe ap pibliye li, li pa t jwenn kote pou l te pase. Epi ankò gen yon fanatik ki di konsa, mwen pa janm wè kot Jenny di yon mo mal de nou sou rezo a, bon kite tifi a viv anpè non medam Bondye a beni nou. Li, Stacy reponn li di konsa, se nou ki pa renmen atis nou an, si m ta kòmanse afiche betiz nou, nou t ap wè nou nan manti avèk tèt nou. Ou la nan bouda tifi a se la mwen chemen siksè pa fasil vre. Banm di nou yon pawòl sa chemen siksè pou nou achte 2 3 chen chyen m pa konnen chen ay chen nou fout anmède m twòp map fout nou repons sadik kounye a paske mwen se ri m tap ri salopri pawòl nou yo mwen chemen siksè pam se lè m ka trete pitit mwen tankou prensès chemen siksè pam se lè m moute anliy mwen pran yon MYC nan inivèsite Laval ap vin di m chemen siksè pa fasil. Depi m mete afè m, mwen pale avèk moun, nou frenk gen WhatsApp moun nan. Lè moun nan te konn ap pale tenten sou WhatsApp, ou konn wè l. Mwen m konn anpil voye moun vin anmède moun, fèmen bouch yo. Mache fè tenten nan bouda moun, pase fanatik inosan nan tenten chak jou nou vin avèk yon bagay. Mwen reponn nou trè saj, nou panse m pa konn pale de sa. Kòm gen moun se nan manman nou sèlman yo konn rantre, mwen m p ap rann nou sèvis sa. Gen yon fanatik ki di konsa, aktris pa moun sak di w jwi pou w ka fè 2 jou sa son menas fout li dcpj nan mouda l. Melou di konsa, pa okipe enpav la, moun nan kesyon yo pap di kaka sa. Fanatik Fedna ap vin chèche pawòl nan bouch ou, al lekòl ou pral li ak ekri men w pa gen nivo. Nou toujou ap di fanatik Fedna this that, kisa mwen di ki mal dayè tout moun te tande mo 0 a. Si moun yo te di l mwen ri, mwen ekri l ak kisa li gen rapò, nou pa gen estim pou tèt nou, nou pa menm kwè nan moun n ap defann nan oh my God. 0 pa gen plas li bebe pou moun mwen wè ki te kouri sou Queen nan Ann sispann bay tèt nou manti tande. Poukisa ou pat fè videyo lè sa? Nou toujou ap di nou renmen atis. Poukisa nou pa ankouraje lè moun nan tou? Jounalis pa jwenn kote pou yo pase, nou pa fè yon ti videyo pou li. Si se zen w ap regle sou rezo yo, se ou k ap zewo zen pa bay popilarite. An, kote ki bay li an, tout moun konnen l, ann kite sa la. Jezi. Men nou engra nou menm Ayisyen, lè w te byen avè l, se te bèl bagay. Kounye a l kòmanse ap pwogrese nou egri. Si se pou sa n ap toujou di m renmen zen paske fòk nou di m ki pwogrè. Kòman moun pwogrese, se nou k ap mete moun anfas moun nan wi. Men mezanmi, konn lè nou te byen ak yon moun non Ayisyen, kite fanatik Fedna yo mete w nan zen. Mwen, m ta al dèyè mesaj anpil nan nou kote nou ap ban m love, kote n ap joure m kounye a pou nou di m lè nou t ap ban m love lan si se fan Fedna nou te ye. Dat n ap di m engra sou stati WhatsApp, m kòmanse jwenn repwòch mwen engrat. Depi an desanm aprè mwen sot swiv premye fòmasyon avèk Legacy Media Studios, n ap di m engrat. Kounye a nou pa bezwen vin di sou fake paj, se Bondye ki fè m te save kèk stati. Cheri sa w di a wi genyen ki ka fè l vre men m pral ba nou kèk prèv. M pral ba nou kèk prèv. M gen mesaj kote yo t ap ban m love lontan wi, kounye a y ap mache joure m epi di se lòt moun. Yo pa bezwen konn afè w, yo foure pye yo, yo pibliye, yo pa gen yon lidè k ap di yo non, aprè sa yo di se ou. Se nou ki sou moun jodi a m ap reponn nou tout. Non li pa manman m non jan nou te pale mal apa nou pi renmen li kounye a bann fake. Jan nou te di nou p ap regrèt nan tenten lòt moun apa pandan lòt moun fin parèt nou vin renmen l bann fake. Depi kilè mwen antre nan sinema m pral rayi moun, m pral egri de moun nan. Pou nou, nou genlè panse se moun ki pa envite m sou pwojè nou. Nou fè m ri, franchman m pa t chwazi jwe sou pwojè paske lè m te fin siyen kontra avèk Legacy, li te entèdi, m te chwazi kite an pwofesyonèl san bri san kont. Se yon jou pou yo te konnen m wi, ou plis enbesil e m pa t fè okenn tenten pou sa non plis. Fednaelle pa bezwen al jape lòt bò pati. Anmwey donk mes amours se te tout ti sa mwen te pote pou nou. Di mwen an kòmantè si nou te renmen ti tèt zen an e pa bliye pataje ansanm avèk yon fanmi yon zanmi pou kapab vini grandi e fè pati de fanmi sa. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou Julie pou nou. Mwen renmen nou anpil. Ret branche, n ap rejwenn mwen nan yon lòt videyo son.